Depi aprè m ap fè rèv. On bann rèv. Mwen pete dèyè m nan. Ah, sa gen lè ki pete dèyè pase ba. Sa pa rele pete mouda non, m ap jwe. Men ok. Ou konn sa m di la? Ok. E, lè w fè rèv, rèv san, m wè anpil san ap koule. Oh, 2 0 monchè. Ok, men 2 0 mwen baz. 2 0, 2 0, 2 0. 2 0. 2 0 pou konbyen? 2000 dola. Oh! 2000 dola? 2000 dola. 2000 dola. Wi. Kounye a la baz, e apre sa m te fè yon rèv, m wè yon ekip koulèv baz. Oh, 39. Ouh, men 39 mwen. Wè, ou fò baz. Ou fò, gen lè lè fè jwe bòlèt la, w ap vin jwe. 39 pou konbyen? 3000 dola. 3000 dola baz. Non, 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 ti bòlèt non baz. E pou si m gen la pou sa tou kraze frè. Wi, 3000 dola, 3000 dola. Sa fè konbyen kòb? Sa fè 5000 dola. Sa apre sa m te fè yon rèv m ap manje. Mwen m ap manje ki bagay? 78 monchè. Oh, 78, 78, 78. Wi, mete l pou valè li. Valè li. Pou valè li. Mwen m ap wè si w vle, m ap wè si w pa vle. Mete l pou 5000 dola. M mèt mete l, m mèt kanpe la, sa fè 10 000 dola. Ok, e konsa bon jwe. Wi, m fin jwe menn, m fin jwe. Fin jwe? Wi. La pou 10 000 dola. 10 000 dola baz, 10 000 dola baz. 10 000 dola. Gade m. M ap vini. E bon pa peye men. Oh, oh. Ok. Bon, m di w bagay. Sa w rèv m fè? M gen, ou pa konn, ou panse m t ap janm vin jwe bòlèt pou pil kòb sa pou m p ap genyen pou m ta jwe pil kòb sa? Pa de kesyon de pa genyen, fò gen kòb nan nan pòch. Ebyen m pa gen pwoblèm non sèlman. Andy, men kòb m ap genyen ou mèt touche a. Oh. Men mwen pa nan kou.